Hello YouTube, it's Picasso Alien Show Drip, vini pale avèw kochon. Bon, la famille, bon, sa map di nou pa neglije follow m sou YouTube lan, nou ta nou konnen m deja, m son nèg ki abitye pale anpil kaka sou TikTok, ou konprann? Se mwen ki vin a slogan vle pale avèw kochon an. Bon, la nou gon ti nouy nou pral fè la, li gon ze kap bouyi an atandan paske m pa janm manje nouy san ze. M pa janm manje nouy san ze. Il faut manger du nouille avec du œuf. Men, sè ke sa, wè li menm. M tande sa bon, li gou, li pike, m wè l make chan, m kwè gen chan nwa. What the fuck? Ning chan. Antouka, m pa konnen, but m pral manje, m pa konn la si l ap ban m dyare ou pa. M gon grangou k ap gaspiye m la an bèt, ou konprann? La, m pral fè yon ti bagay pou m fonksyone, pou m manje. Jan w wè a la, ze e dlo ap bouyi. Ou konnen premye eksperyans mwen sou YouTube e sa fè mwen ti anbarase la famille. Degaje nou follow m, mwen m pa bezwen konnen èvè jan fòk sa pase, il faut ça se passe. Ouais, faut ça se passe. Hey, ze a degaje yo bouyi 15 minit, depi kilè m met ze sa la? Merde! Lè w konnen gason k ap fè manje, gon jan gason fè manje. Ou konprann? Nou gon jan, tout bagay nou sou kontwòl, tout bagay nou sou kalkil. Wè, imajine w ze a pran 15 minit, li gentan sou 8 minit, l ap ret sèk. Ou konprann? E lè l fin pran 15 lan, n ap retire. Non, èske n ap retire l? Wi, nou ta sipoze retire l. Epi n ap mete lwil lan byen rapid. Ou konprann? Aprann à faire la manger ansanm avèk mwa. Wi, fransè a bon sal. E, ou pa fè korije pou fransè a non, m pa t janm konn di m te konn pale fransè. E, se sa la. Bref. Konbyen nèg k ap fè manje, lè nèg y ap fè manje konsa, yo toujou kòmsi, ou konprann, tout bagay nou sou kalkil nèt. Ou konprann? Epi n ap toujou ap verifye manje a, si manje a bon, si l kuit, si l pa kuit. Ou konprann, toujou nou toujou ap goute. Sa fè m poko goute, se paske dlo k la, se yon ze k ap bouyi. Ou konprann? Bon, la famille, voici le nouille oubyen voici la nouille, jan yo rele l la, but m pa konnen. E m pral goute. Bagay sa pa ka pa gou. Ou pa ka fè yon nouille pou di l pa gou. Jou ou gon moun li fè yon nouille li pa gou, konnen nouille lan te dou. Nan gèt gad An vapè. Si m voye l nan djòl mwen la kaka voye. Men ni cheri. Ayayay. Medam yo, men kòman moun fè manje tande cheri. Ou konprann, lè w manje nwit la avèk ze a li pi gou wi. Ou konprann, li gou anpil. Ou gen twòp chalè men pè m pa boule. Ou konprann? Antouka pa neglije follow mwen, n ap jwenn prèske menm ti videyo, n ap jwenn ti plezi sou YouTube, bagay pafwa lè m ap, ou konprann, lè m ap Michael Jackson. Wouyy Bondye. Humm. Sa rele w premye swen. Ou konprann? Lè w se gason ou sipoze toujou gen ti nouy lakay ou. E madanm ou ap fè stil ou pete youn byen rapid. Vin anmède lemond la. Ou konprann? Tankou jan m di nou mesye, pa neglije fè ti nouy la avèk ze. Li bon anpil. Ou wè gwosè m gentan ye, m te mèg anpil. Ou voye m al nan spò m pa ka gra. M annik fè yon ti nouy a ze, ba bwa kale. Ou konprann byen rapid. Antouka nou lan bon la fanmi. Mèsi dèske nou te nou pran tan nou fin gad videyo sa. A la pwochèn. Mwen jan konn di bagay sa wi. A la pwochèn, qu'est-ce qui se passe? A bientôt, à plus. Ou konprann? Pa neglije tankou jan m di nan follow n, banm love la, abòne, swiv, pataje.